Medsen HQH yo, e nou te bay yon mesaj sou rezo. Pandan 15 minit, nou te jwenn feedback bò kote HQH, medsen yo, rezidan yo, de tout espesyalite yo, e ki te ofri tèt yo pou yo vin Okay. Nan 2 zèdtan, nou chèche bis, nou antre avè yo le menm jou. Enben, jiskaprezan, nou opere tout ka ki gen pou opere. Jiskaprezan, nou kontinye jwenn moun k ap vini. Gen de moun ki pa t jwenn sèvis, kounye a yo vin jwenn yon sèvis de kalite nan lopital la. Sof ke nou ankonbre, sof ke gen anpil moun, epi gen yon mank de materyèl. Lè n di materyèl, pa medikaman, eksetera, men se sitou materyèl òtopedik. N ap pale de fiksatè ekstèn, n ap pale de fich, n ap pale de atèl, eksetera. Se yo nou bezwen jounen jodi a pou nou kontinye opere. Sa vle di, sa vle di. Chak jou nou fè yon ventèn de operasyon, men akoz kidnaping nan ki sot pase e medsen yo, e nèg yo yon ti jan revòlte, yo kontinye opere men d'une fason ki yon ti jan bese. Demand lan toujou anpil Okay pou ki se operasyon, malgre nou prèske gen yon semèn apre tranblemanntè an. E gen de moun ki nan difisil aksè, pa egzanp nou gen nouvo elikoptè jodi a, e les prêtres. Ou wè sa m vle di w? Elikoptè a fè plizyè vwayaj. Epi demen n ap òganize yon gwo klinik mobil nan zòn Dibrèy pou n al kontinye bay swen. Kisa n fè? Nou voye dè medsen 10 a 20 al fè depistaj. Lè n di depistaj, pou y ap chèche nonm de ka viktim. Menm jan majistra Cavaillon an fè l la, l akonpanye de 7 moun e pou l pote ban nou la, n ap pran swen yo. Nou voye yo fè radyografi, talè konsa nou pral chèche òtopedis vin wè. Tankou mesye sa m wè la se Kavayon l sòti non? Non, mesye sa li sòti nan vil Okay e nou sot voye anbilans al pran l paske pitit li twouve e swen yo te ba li a pa t bon e se yon teknisyen ki te ba li, se pa t de medsen. Kounye a nou gen yon medsen sou li k ap ba l swen e de kalite. Sa vle di lè l te fèk viktim nan se te yon pati, se te yon patikilye, yon teknisyen ki te ba l swen? Yo te jis imobilize pye a paske te manke espesyalis ki la. Men kounye a la, gen posibilite pou gen yon entèvansyon k fèt pou li nòmalman. E nou pral fè entèvansyon an talè konsa, ou wè doktè ap kesyone l, li sot fè radyografi a deja, epi li pral kontinye fè radyografi. Sof ke n ap kontinye fè apèl a la solidarite, nou gen doktè Buteau Jean Renold ki voye anpil materyèl pou nou, nou gen Schiller Louidor ki pote yon kantite pou nou, nou gen Monseyè Beauvoir ki kontinye ap voye pou nou, nou gen Maxi Raymondville, zanmi lasante, kontinye ap voye, nou gen yon kamyon k ap vini la, se doktè Lesperance k ap voye pou nou. Nou kontinye ak mobilizasyon. Sof ke gon antant, mwen menm kòm fasilitatè k ap fè bagay yo, mwen antann mwen ak direktè medikal isi a, mwen antann mwen ak direktè lopital kòmsi nan periferi yo.